Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou gen Yumi with Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou trè trè cho. Jan nou konnen l deja, pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè anba epi like videyo an. Deja m ap di yon gran mèsi a ou menm ki te abòne avèk chanèl la e yon gran mèsi tou a ou menm ki gen pou vin abòne ak chanèl la. Jan nou deja wè l nan tit lan mes amours, n ap fè yon ti dyalòg tou piti sou dosye Fednaelle et Jenny Queen kote ke MK te al adrese medam sa yo pou yon bèl pwojè. Kisa pwojè a ye? Pwojè a se kote ke nou ta pral wè Jenny Queen avèk Fednaelle k ap jwe ansanm nan epizòd yo. Men, yo pa t ap janm fè fas kare, yo pa t ap rankontre paske medam yo pa gen alyans antre yo. Tout moun konnen medam sa yo gen yon bif. Men MK li menm, ki se yon pwofesyonèl, li te konn kijan l ta pral jere sa pou pa deranje youn nan yo. Li mande Jenny Queen konbyen kòb ou vle pou m peye w pou pwojè a. Jenny Queen di l tan. La, li aksepte. Aprè, l al mande Fednaelle. Fednaelle di l tan, li aksepte la, tout desizyon gentan sètòp. Men, medam yo poko konprann bagay lan toujou. Fednaelle al poste yon pòs, gen yon fanatik ki vin ekri Fednaelle, Fednaelle vin fè l repons, repons lan, MK pa kontan avèk repons lan, Jenny Queen menm vin reponn anba pòs lan. MK li menm ki sou men l, ki gentan wè direksyon medam yo pran la l pa bon pou li ditou ditou, li oblije rele Fednaelle, li di Fednaelle non, li kanpe pwojè a, pwojè a rete. Imajine nou medam. Nou koz yon pwojè rete konsa. Humm e pa ti bèl pwojè non. Nou tap fè anpil lajan. E pa ti lajan. Mete de lajan nap fè a. Nou poko fè lajan la, se lajan ki ta pral fèt kounye a. Yon pwojè konsa ki ta pral chaje atis ladann. Nou menm ayisyen lè nou fon, lè nou gen yon pwodwi lakay nou, nou pran l. Pou nou ini tout atis sa yo lakay nou. Pou nou mete yo ansanm, pou nap travay. Kote ke nap gen tout moun sa yo ki gen anpil fanatik dèyè yo, Jeff 3 wa, Strong, Jenny Queen, Ana, e, e, Annie, tout staff Wilmix Production, Fednaelle, mezanmi, YouTube tap bloke wi, moun tap kouri san pantalèt, san slip wi, vin gad epizòd yo. Humm nou ka konprann sa. Jan nap gad medam sa yo la, medam sa yo se nèg wi kap ba yo pwoblèm. Yo plis domine pou nèg. Nèg lan pa lòt ke Strong kap domine yo. Jan nap gade yo la nou gentan wè yo. Se poste yo poste yo, mouri ti kò yo anba Strong, fè ti foto yo, se nèg lan kap domine yo. Jenny Queen pa deside bay nèg lan vag, li pap bay vag nan dosye sa, e Fednaelle pa deside bay vag pi rèd paske li gen 2 timoun. Men nou tap imajine nou pou nou tap gade yon epizòd kote ke nap gade guerre des reines sa, kote ke nap wè Jenny Queen son rèn, Fednaelle son rèn, rèn yo nan gè antre yo. E pa ti bèl epizòd non. Humm, lajan tap fèt wi e moun yo gen moun dèyè yo. Aktris yo kapab, yo ka travay men yo kite bif lan pran devan yo. Yo pa gen mantalite blan. Blan li menm lè l gen bif avèk parèy li, li bliye bif lan lè li gen lajan devan l. Aprè lajan cheri, na kontinye. Se youn nan rezon ki pèmèt ke nou toujou ap di a, son milyonè wi li ye. Yes li milyonè. Li travay pou sa. Li pa gen menm mantalite ansanm avèk nou. Si nou te panse l konsa, nou pa t al fè ti kleng pa nou. Nou plis kwè nan fè ti pati pa nou. Fè pa m isit, pa m lotbò, pa m pi bon epi nou kite richès nou ap gaspiye kote ke nou t ap fè dè milye, dè milye de dola. Hein, avèk yon bèl pwojè konsa. Sa koz ke MK kanpe pwojè a pa rapò avèk medam yo k pa vle bay vag.